Sa se abi! Pèp ayisyen! Leve men nou non! Leve men nou! Frè nou an tonbe! Bon, m pa ka pale, m pa pale. Ou ka di m kòman w rele? Kòman w rele? Hein? Di nou de mo non. Kòman w rele? Ah, m pa pale! Abi! Ayisyen ap fini! Sa se twòp ankò! Sa se twòp! Oh! Se nan zòn nan w abite ou ap vann nan zòn nan? Ou se yon machann nan zòn nan? Ou gen biznis ou nan zòn nan? Kòman w wè sèn sa a? Èske se lapolis ki tire konsa? Bon, m pa ka di koze sa, paske m pa konn bagay sa yo pase, m pa mache nan nwit, ni m pa t wè kiyès ki fè l. Tou senpleman, moun yo gen dwa gen pouvwa yo pou yo fè sa yo vle, paske se yon dyab k ap mache. Paske se pa yon dyab k ap mache nan pami moun sa yo pa t ap ka kwè pou yo fè tout kalite aksyon sa yo, san pa janm sispann koule nan peyi. Konprann? Nou menm ki ret dèyè, ti piti k ap leve yo, kisa yo pral fè yo menm demen, se menm bagay la y ap aprann tou. Aksyon sa pase maten an oubyen yè swa? Bon, lannuit, se sa m tande yo di. E daprè ou menm, konbyen moun ou arive konte ki mouri la? Si m al kontwole tout moun sa yo k mouri, mwen menm sèke m te konn yon bagay, m pa ka di nou bagay sa, m pa ka esplike anyen ankò mesye. M pa ka konn anyen paske moun mouri. Nou leve maten an, mwen se la m fè ti 50 goud mwen. M pa yon gwo machann, e machann fèy mwen ye. M fè, se kòm se yon medsen fèy mwen ye mwen menm, mwen se ti fèy m vann. M adore tout moun, mwen konn tout moun pa vle fèy la. Men sak pase a la, sa menm aktivite m pa ka fè tou. Paske son kokobe m ye, menm lè nou ap krape sou de pye m, sou de pye m son kokobe m ye. Bagay la kap pase a mezanmi, nou ta di ti mesye yo ase, paske se gon jou nou pap jwenn moun pou nou tiye ankò, se bèt yo pral pran. Lè yo fin a tout moun. Kijan w konprann sak pase a? Ebyen, sak pase a? Mesye yo gen nan men yo pou yo fè sa yo vle, sa yo pi pito. M ta di mesye yo sèlman pou yo rezime sa y ap fè a byen. E youn nan pami kadav sa yo, èske ou te rekonèt yo oubyen gen se yon moun? Mesye, sèl Dieverson mwen di w mwen rekonèt. Ok. Apre sa mwen pa rekonèt lòt. Kisa Dieverson t ap fè bò isit la? Mesye m konn fache wi. Non, ou konnen. Paske m pa ka pale anpil. M pa gen sans pou m pale anpil. Sa mwen m ka di a se li m ap di. Tou senpleman m ap di ti mesye yo k ap fè travay sa. Malgre sonje yo gen manman, yo gen papa, yo gen frè, yo gen menm kouzin, kouzen. Sa sèlman. Ti blan menm, sa k atè a. Ti blan sa k atè a, se yon machann dlo li ye. Machann dlo misye ye. Li konn vann menm kote ansanm avè w? Wi. Men kisa ki alabaz fiziyad sa menm? Bon, m pa konnen. Men eleman sa ki atè a, se dlo li konn ap vann. Vwala, se dlo misye vann yo vann. Toujou di misye vann. E m toujou di misye, misye ret la nan lari misye. Kounya m wè misye, m pa janm wè si misye, m pa janm wè si li menm. Toujou ap fè bagay konsa avè m menm. Se tèlman mwen bay blag li. Misye machann dlo li ye? Wi. Kiyès machann dlo? Ti blan sa t atè a. E zanmi w misye ye? Wi, nou konn pale. Kiyès ou panse ki fè aksyon sa? Bon, m pa ka di. Men lè misye fin vann dlo, li konn ret nan lari an oubyen? Genlè nan lari a l konn rete. Li pa antre bonè. Paske si l te antre bonè, sa pa t ap rive l la. Swa m te la, m te chita la, m t ap bwè yon towo la, m chita, m ap bwè yon ti bagay. Se nan menm moman an, pandan m chita la, m tande ko ko ko. Epi pandan m abrite m lage kò m nan kwen an la, lè m gade m wè yon pakèt nèg a zam a la men, lè m di zam 9 limèt sèlman ki te nan men nèg yo, nèg yo gen sandal nan pye yo, yo gen bout pantalon epi mayo, nèg yo kòmanse pran nèg, kòmanse ouvè kout bal sou nèg, nèg yo pa t poze kesyon, ni mande anyen, se sèlman nèg yo ouvè kout bal, yo kouri, nèg yo kouri dèyè w, nèg yo ap ouvè kout bal. Anpil kout bal nèg yo tire, yo tire, aprè nèg yo moute machin yo, lè yo fin fè aksyon an nèg yo moute machin yo, yo ale. Bon nèg yo te sou yon zoriken blan. Machin nan te kanpe, bon m pa ka idantifye plak la paske nan moman mwen menm vi m te an danje. Pou m byen di w, non pa t gen nèg ki te kagoule. Men m pa t ka idantifye yo paske vi m te an danje, mwen te oblije kouche la paske la. M ap wè bò pye palmis sa yo la, de pye palmis sa yo la, yo k sove vi m mwen menm. Li te fè nan lè 11 è, 11 è 59, pral fè minwi. Nèg sa w ap pale la yo, èske yo te an inifòm lapolis? Non, pa gen nèg ki te an inifòm. Nèg yo te gen sandal nan pye yo, epi bout patalon, mayo blan sèlman. Èske yo pa tande pale antre yo, tande ap di? Nèg yo pale antre yo, men yo pa site non nèg. Se sofman sa nèg yo di, tankou pa egzanp si yo wè youn, yo di men youn. Apre sa, nèg yo di, men gen nèg ki nan kamyonèt la. Yo avanse nan kamyonèt la, yo gen 2 nèg nan kamyonèt sa vrèman n ap wè a. Yo rale youn met atè, yo fiziye l, apre sa yo tiye lòt la anndan kamyonèt la. Kisa k fè w panse moun sa yo mouri? Padon? Sa k fè w panse yo tire moun sa yo? Pou ki rezon? Bon, mwen menm m pa ka konn ki pou rezon ak ki pou pa rezon yo mouri. Sa k fè m pa ka di m pa konnen. Paske nèg yo pa gen poze kesyon, yo pa ni pale a moun, pa gen moun. Paske se nik parèt, se bal sèlman yo aji. Èske moun ki mouri yo se bandi yo ye? Bon, pa gen okenn nèg ki mouri la, se sèlman nan 2 nèg ki atè sèlman, se n ap wè se patnè ki anndan machin nan avèk patnè tèt kale a, sof mwen m pa rekonèt. Apre sa tout nèg ki atè a la, m rekonèt tout nèt. Moun rekonèt yo, kisa yo fè pou aktivite? Bon, gen nèg ki la, gen nèg ki mouri la, se machin yo chaje. Gen 2 nèg ki mouri ankò la, se dlo yo konn vann. Apre sa gen 2 piti ki mouri, se mande yo konn mande, se machin yo konn siye. M ap wè nèg ki nan tab sa la li menm ki mouri a, misye se bon kolòn mwen, nou travay nan chinwa ansanm. Misye se fè sak sandal, machann yo vin achte, nou fè sak sandal, nou pote al met nan estasyon pou machann yo, se djòb sa nou fè. A jiskaprezan la, bouwèt mwen kanpe la, mwen menm se yon travayè bouwèt mwen ye. W ap wè maten an m mete rad travay mwen sou mwen, m al travay. Se paske tout kote gentan fèmen ki fè m repliye m. Konbyen moun ou konte atè a e aprè evenman sa fin pase? Aprè evenman sa, pou atè a la, nan kote nou kanpe la, te gen 9 jèn gason. 9 jèn gason ki te mouri pou atè a la kote m ye la. Èske gen lòt moun tou yo te tire lòt kote nan lòt pwen? Wi, gen lòt moun yo tire bò Aris, yo tire bò Aris, bò Ti Senpyè, dè simityè yo tiye. Men moun sa yo okenn pa gen bilan konbyen moun yo ye. Men se pou atè a la gen 9 moun ki mouri. Mèsi. Dakò, mèsi. E nan pèp la l travay se nan kawotchou yo l travay, nan kawotchou la yo travay nan pèp la yo la. Pandan n ap antre yo tou kite l atè a. Mezanmi.